Mwen patwòn non ma. Tout rès manje yo toujou ban mwen wi papa. Voye sa clean tounen chen la pou misye la papa. Patwon vrè. Klere atis la pou li la menn. Tout rès manje yo toujou ban mwen yo. Patwon pa prèske kal vre non papa. Patwon m renmen konsa frè. Se patwon nou frè. Voye dizay la patwon. Se pa sa la m pèdi ti dòb sa nan kisa m ye nan cheri. Sipere patwon an kòm manman nou papa. Dezyèm papa wi. Dezyèm papa l ye mwen frè pa ka kite machin li sal non. Dezyèm papa wi. Pa kite machin patwon an sal menm non papa. Machin patwon m nan sal frè. Sa pral jere m la. Ki gen menm ayisyen? Wi. Machin patwon mwen m tap limte a la papa. M tap clean li la. Monchè, patwon sa mèt nou son papa l ye mwen menm. Tout rès manje, rès koka papa, tout pou mwen nèt la. M ap oblije clean machin li la papa. Ou pa wè? Machin nan clean la men. Machin patwon an la papa. Mwen machin nan. Pa vle machin patwon an sal menm non papa. Men kòman ou ta fè la pou mete m nan travay sa? Li pa bezwen lòt moun paske jodi a fè m 3 jou m ap chèche travay la. Travay w ap chèche? Wi, travay m ap chèche. Pako, ban m rele patwon an anndan. Paske m te tande yo te di yo bezwen yon moun. Ban m rele pou ou. Rele pou mwen paske nou tout se Ayisyen nou ye. E si m pa gen la se kou ban mwen, ou konprann? Wi granmoun. Nou pa nan peyi nou. Mèt poze w, m ap fè yon apèl pou ou anndan la. Ok. Mèt tann ou. Zanmi, 3 jou ap chèche travay. Vye prezidan sa yo di m ki moute a, prezidan pa bon menm non. Oh oh! Alo? M poze wi. Vinicius! Mande patwon an si l bezwen moun pase gon moun k ap chèche travay la. Enben ok. Li di w ret tann l ap pale ak patwon an. L ap pale ak patwon an? Ya. On chilyen? Misye se yon kolonbyen. Enben ok, li di fè l antre? Enben ok, pa gen pwoblèm. Ya. Patwon an mande pou antre. Hola. Hola, ¿cómo estás? Kòman ye? Mwen byen, mwen byen. M ka ba. Pardon, no hay problema, no hay problema. Dile que necesita. Kisa w bezwen? Mwen bezwen travay. Anda buscando un trabajo, ¿o qué? Ah, ya. Bien, dile que trae los documentos que trajo ahí. Bay papye w gen. Papye? Papye pou papye pou mande travay. Pou travay la? Wi. Antecedente. Todo bien. Dile que necesitamos el carnet. Bay kanè idantifikasyon. Kanè, sa yo rele kanè idantite a. Carnet de identidad. carnet no sirve acá porque necesitamos el carnet chileno. Ese carnet solo le puede servir en Haití. Li di kanè sa pa sèvi isi. Sa se kanè Ayiti. Se avèk li mwen fè tout pyès mwen, e lisans mwen, e bagay pyès travay Ayiti yo, e yo fè avèk li. Pero me dijo jefe, no ese que fue a hacer todos los trámites de Haití, con este papel. No, dile que los papeles de Haití no sirven acá. Está aquí en Chile, tiene que traer los papeles chilenos. Li di papye sa pa sèvi isi. Sa se papye Ayiti, Ayiti sa ap sèvi w. Si no, no me sirve para la pega. Li di w pa, sa pa bon pou travay la. Ah, sa ou travay Ayiti, ou pa ka travay isit la menm? Non, pa kapab. Ah, e vre? Non. Ebyen, ah, ok. Sa m genyen sa la, se pou m al chèche, m fè transfè, voye ti lajan bay moun mwen yo Ayiti, sa. Non, men se sa kanè chilyen an menm. Sa kanè chilyen an, sa yo ka chèche travay avè l? Sa y ap pran nan travay. Ban m, ban m, ban m. E si m bay li pou travay la, èske m ka fè e voye ti lajan Ayiti bay moun yo? Wi, apre n ap retounen l ba ou ankò. Ah, ok. Men, jefe. Sa deja fè m 3 jou m ap pwomennen nan lari a. Ahora sí, ahora sí. Chèche travay, m pa ka jwenn. M pa ka jwenn travay. Pregúntale si tiene fuerza para trabajar, porque el trabajo que tenemos aquí, tú sabes que tiene que ser una persona que tiene fuerza, porque Yo di si w gen fòs pou travay, travay ki gen isi a, se travay ki moun ki gen fòs ye. Ki fòs, ki fòs w ap pale la? Ou travay, ou nèg ki ka travay di. Oh, m gen fòs, m gen fòs, m konn plante bannann, plante yanm, e tou, lè w tande pa k rive Ayiti, m konn al nan konkou fè bout so avèk jenn moun parèy mwen an yo Ayiti. M gen fòs. ¿Qué dijo? Pero me dijo tengo fuerza pa trabajar. Ah, bueno. Pero un hombre así que andamos buscando. Sí. Dile que el trabajo que tenemos aquí es en el hotel, tú sabes. Que aquí viene mucho turista, viene dominicano, colombiano, español. Necesito tener el patio limpio, cortar el pasto, todo limpio. Hay que barrer, hacer todo. Chache travay isi a. Di travay ki gen isi a. Travay ki gen isi a, travay lakou. Netwaye, paske se yon otèl li ye, touris ap rantre. Se pou lakou a toujou byen netwaye. Kisa k touris la? Touris etranje. Etranje. Mwen menm se yon etranje mwen ye. Wi, lòt etranje, lòt etranje. Lòt moun. Sa e yon lòt moun ki sot nan lòt peyi, ki pale lòt lang yo. Wi. Tankou se la yo vin pran plezi yo, manje, dòmi, fò la si toujou byen netwaye. Donk, e travay ki gen an se bale, wouze. Ah, bale ladann tou. Sekle tout bagay. Ah, ok. Bon, depi Ayiti, m abitye manyen hou, parèy. M konn al nan konkou sekle mayi. ¿Qué dijo? Pero me dijo, él sabe desde Haití, él sabe de llevar, él sabe limpiar, hacer aseo, todo. Bueno, sí, yo sé que me dijeron que los haitianos son muy buenos para trabajar. Dile, pregúntale si sabe hablar español, porque tú sabes que ahí viene turista, hay que saber defender, no sé, para trabajar ahí. Kouman nou si w konn pale espanyòl? Wi, oh, on rat m ye de pale espanyòl, non. Pero me dijo que sí, pero un ratón de hablo de español. Pero los ratones no hablan español. Pero como ratón, Lè w tande blan yo ap pale, e ta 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 ta, e lè m ap fè yo repons, e Como la lengua liviano para hablar. Entonces, dile que le voy a hacer unas preguntas. Li di y ap poze yon kesyon. En español. M ap tande kesyon a, paske ke fè. Me dijo que sí. ¿Cuál es tu nombre? Sí. Viejo, ¿dónde vives? Sí. Ah, m pale, wi. ¿Qué tipo de trabajo sabe hacer? Sí. Entonces, pero está mala la cosa. Pero Dígale que vuelva mañana, porque estoy un poco ocupado ahora, que vuelva mañana. Ahí hablamos. Dile que está calificado para el trabajo. Li di w vini demen si Dye vle, paske yon ti jan okipe kounye a la, paske ou kalifye pou travay la, demen si Dye ou mèt vini. Demen si Dye vle, kon vini, w ap vin travay. Ah, kounye a la, m p ap travay jodi a la. Non, jodi a non, jodi a non. Mesye, deja pou 3 jou m ap chèche travay, m pa ko jwenn ni. M tande yo di chilyen yo pa gen gou, y ap non. E vini jodi, yo di demen vi pou vini, èske ou panse y ap. E ou la toujou? Wi, chak jou m la. Chak jou, se la m travay menm. Demen si depi ou vini w ap jwenn mwen la. Bondye. Tout mwen m ap pwomennen chèche travay, m pa ka jwenn travay. Bon, men m resi jwenn yon ti kote la, men chèf la di vini demen si Dye vle. Mande chèf la, èske l ka ban m nimewo telefòn li pou m a fè yon moun rele pou mwen, men m pa gen telefòn. Paske nan Chili toujou gen bon moun. Por lo menos si puede dar tu número para que encuentre una persona. No, dile que venga para acá no más. Que venga para acá mañana. Li di w vini demen si Dye vle. A la misma hora. Vini demen si nan menm lè a. A menm lè a? Wi. M ap jwenn nou la. W ap jwenn nou la. E kay sa, kisa yo fè ladan l? Non, sa se ofisin nou. Crucius, dile que voy a recibir visita ahora, que si se puede ir, que vuelva mañana. Li di w y ap resevwa vizitè kounye a, si w ka ale, w a vin demen si Dye vle. Kisa ki vizitè a? Moun etranje. Etranje. E etranje m ap viv la. Lòt moun ki pale lòt lang yo. Ah, lòt moun ki pale lòt lang, bla, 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 bla. Ah. Demen si Dye vle n ap tann ou. Nan menm lè a. Di chèf la. Nan menm lè a. Pero Crucius, ese viejo no sabe hablar nada, no habla nada. Le pregunté qué edad tiene, me dijo que sí. Le pregunté dónde vive, me dijo que sí. Tú sabes que aquí es un lugar turístico, no podemos recibir a esas personas así que no sabe hablar nada. Sí, pero que, jefe, me entiendo lo que tú me dices, pero lo que pasa, tú sabes que un viejo que tiene 3 días buscando trabajo. Sí, lo entiendo, anda buscando, pero hay que saber hablar, hay que saber lo básico, por lo menos, para que pueda trabajar aquí. Sí, pero para mí, yo puedo ayudarlo para que tenga un trabajo. Ese viejo está, ese me da pena. Sin trabajo. Me da pena también, pero está mala la cosa porque, bueno, ahí yo veo lo que puedo hacer. Cuando vuelva mañana, ahí hablamos. Sí, pues. ¿Ya? Sí. Ahí tú le ayudas y le voy a contratar, ¿ya? Ya. Gracias, jefe. Ya.